Your love is nice. La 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 la. Oh, se pa m te gen kamera sou mwen. Chéri! Chéri! Ah, m okipe pitit mwen, sa ki la? Mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye? N ap di w byenveni sou chanèl la, ou menm ki fèk abòne, e ou menm ki poko abòne, n ap mande w abòne ou pap regrèt. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. Avan nou di w ki videyo li ye, m ap bay Fedito pou l salye nou. Fanatik nou yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Bon, sa fè lontan nou pa pase pou nou pote yon challenge pou ou. Nou t ap panse, epi ou konnen akoz de maladi sa w tande k ap ravaje mond lan la, tout moun se yon kesyon de ret nan kay, ret nan kay, nou pa ka sòti, nou pa ka panse, nou pa ka fè anyen. M panse w te wè nou nan yon lòt videyo kote nou te lage epizòd vwazen ak vwazin nan, m panse w te distrè w. Ou menm ki te abòne, ou menm ki te kite kòmantè, ou te ede nou anpil. Gen moun ki ekri nou sou Instagram, gen anpil moun tou ki ekri nou sou Facebook, gen moun ki ekri nou sou WhatsApp tou. M panse yo te ede nou anpil anpil. Jodi a nou gen yon bèl videyo, yon bèl challenge. Nou refè l ankò. E kote ke ou pral enjoy ou ansanm avèk nou jodi a la. Epi, ann lage videyo a non papa. Challenge la ki se kesyon. Ban m kòb la. M genyen 50 mil la. M gen 50 mil pèso. Fedito gen 50 mil pèso tou. Nou gen ti papye, l ap chwazi ti papye. Kesyon m poze l lan, depi l pa reponn li, m ap parye. M ap parye kòb avèk li, depi l pa reponn kesyon an, l ap gen pou l peye m. Se konsa challenge lan ap fèt. M ap mande w gade videyo a jiska lafen, pataje l, kite kòmantè, ankouraje nou pou nou kapab rive pi devan. Epi, ann antre nan videyo a. Kounye a, m ap souke ti papye m yo, e ou menm k ap chwazi anvan. W ap chwazi anvan, m ap souke pa m nan, chwazi youn. Sa vle di, mwen w fè al anvan. Ou pa konn ki jan de kesyon l ap mete nan bagay la. Ok. Mwen rale ti papye mwen. Mwen ap devlope ti papye mwen. M pral li ti papye mwen. Se byen. Konplete fraz sa, Qui veut le respect? Waw! Qui veut le respect, w ap konplete l, w ap mete rès ki vin dèyè l la. Kòman, gade m pili bagay sa. Qui veut le respect? Kiltive. Kiltive, kiltive. Qui veut le respect? Qui veut le respect? Paske ou moun pa la voye yon mesaj. Qui veut le respect? Ou pèdi? M pa raple m ni. Ok. Qui veut le respect? E 20 mil m te parye. 20 mil? Oh! Ki sa? M pèdi. Ok, ou pèdi, peye m. Kesyon sa m bilye. Qui veut le respect se le procure. Se konsa fraz la di. W ap peye m kounye a, w ap peye m 10 mil. M ap gen 50 mil kounye a. W ap gen 60 oubyen w ap gen 50? Wi, m ap gen 60 mil kounye a. Ey, kot. 60 mil kounye a. Ok. M gentan pèdi kesyon sa toujou. Dja! Dja. Pou mwen. Wi jezi m chwazi wi, m chwazi wi. E di w pa kou bay la. Ay ou t pou pèdi tout kòb ou a la. W ap fè kòb mwen sou va vòlè jodi a la. Oh, kòman m ploye ti papye sa la? M pa ka ouvri l non. Fò m ploye l di a e moun ki konn sere yo. Bay 5 jouman yo konn ba ou epi lè w reflechi ou wè yo sanble avè w tèt koupe. Padon kesyon. 5 jouman? Wè, 5 jouman epi ou wè yo sanble avè w vre. Lè w rete ou wè yo sanble avè w vre. Wow, 5! Ok, premye a m ap reponn. M ap reponn premye. E, ok, gen moun ki konn di Miss li mèg. Sa fè youn. Dezyèm. Gen moun ki di Miss li pa manje anpil. Sa fè de. Gen moun ki konn di m sa vre e mwen sa vre m pa manje anpil. Twazyèm nan. Gen moun ki di m potko gen laj pou m fè pitit. Lè m gade m wè sa se vre. Sa fè twa. Katriyèm nan. Lè m gade, yo di konsa, m twò piti pou ou. Sa fè kat. L ap fè tout fason pou l fè kòb la sou mwen. Senkyèm nan lè m gade, m wè gen moun ki te di, m pa t ap janm pati. M pèdi. M pèdi. pati, ti papye m te tonbe wi. Ok. Ou Gen moun ki te di m pa t ap janm pati, e m pati. Ou byen ale la. Ou m pa gen. M pa menm peye w non. Lè w gen w pa peye pou peye m nan. M pa reponn. Dja. Wè, m chire ti papye w la. Ay, ou reponn pa gen, ou reponn kesyon an wi. Sya. Ok, chwazi youn. M gen youn ki tonbe. M pran ti papye mwen. M a 70. M ap dewouvè ti papye mwen. M vire ti papye mwen. M pral li ti papye mwen. Rele. Li pou pèp la tande wi. Li. Talè, an menm poko konprann. Rele yon fi, di l ou renmen l, koze avè l. La gyòt! Rapid wi. 2 minit m ba ou. Bon, m bay nimewo fi sou telefòn. Depi w rele yon fi li pa pran apèl la w pèdi. Oh Bondye, ki moun ta rele la mesye? Depi w rele yon fi li pa pran apèl la w pèdi. M pa menm gen fi sou nimewo m nan, sou telefòn mwen la non mezanmi. 10 000. Nimewo fi e kou manman. Rapid. Ah man, bagay sa twò bay mwen. Rele yon fi di l ou renmen l koze avè l nòmal. Rapid rapid. E pa gason non, fi. Oh Bondye. Bon, m bay nimewo fi sou. Anben peye m non. Peye m non. E mwen te fè w pa t pran lòt telefòn. Ban m sa. Peye m. M bay nimewo fi. Oh, ou ret 20 000. Mezanmi, e pa m bay goud la ankò. M a 80. Bon, e mwen pral ba ou la? Wi, ou menm k ap ban mwen. Wè papye sa, a yon fiyon li ye m chire l mwen menm. M a 80 000 mes amours, nou wè. W ap fè lajan la, w ap fè lajan sou mwen la. W ap mal pase wi. Ok, mwen Ok, m ap chwazi youn. A papa. Ala mwen m pa ka pèdi kòb mwen. 28 000 sèlman m rete. Kounya, ou ret 3 papye. Kòman konbyen papye w rete? Kòman m pral fè? Konbyen papye w rete? M ret 3 papye la. Kòman w pral fè peye m si m gen yon 3 fwa? M ap pran telefòn nan. Fè bouch ou kontre a kout pon, a kout ponyèt ou. Mèsi Bondye. A kout ponyèt mwen? A kout ponyèt ou. Sa? Wè. M pa kapab non. W ap fè l. Ah? Mwen m pa ka pèdi. M konnen w pa ka pèdi. Li fache, li fache, li fache. Ah, m pa kapab. Men, ou gen. Ou gen. Mèsi Bondye. Eh, ok. M te gentan konnen w p ap ka reponn sa. Ok. Ya m chire. Mèsi Bondye. M prale kounya. Ok, mwen 3 ti papye. Chwazi youn. 3 ti papye, 30 000. Mwen 3 ti papye, sètadi ke m gen bagay pou m fè sa toujou. M pran ti papye mwen. Ou ouvri ti papye w. M ap ouvri ti papye mwen. M ap li ti papye mwen. Ya. Ban m. Ban m 10 dans nan yon minit. Ban m kontwole pou ou. Koumanman. Ban m kontwole pou ou. Kòman tchouboulout. Zanmi, ki dans m ta bay la? Li 7 è 56, ou dwe fini a 7 è 57. 10 dans, 10 000. Woy, 10 dans Bondye. E, ale. E, nou konn ti dans sa? Sa fè youn. E, nou konn ti dans sa? Sa fè de. E. Sa fè twa. Sa fè kat. Senk. Sis. Sa fè, ok, sa fè sèt. Sa fè uit. Ou ret de. L ap rive, oh. Oh! E pa, ki sa w fè la? E pa dans m ap ba ou? Danse la? Wi, dans, e, e. Oh. Bon m la janm, bon m la janm. M ba w konpa, m ba w rap, m ba w. Ou fini a 57 lan vre. Wi, m byen fini, m fè. 3 ti papye. Ya. Konbyen w parye? Mwen parye 10 000 pa fèt. 10 000 sa? M pa fin kwè nan kesyon sa yo. Konbyen kòb ou gen la? Mwen. Retounen pran kòb yo ankò? M a 40 000. M ap chante yon chante. M ap chante yon chante. Fè refren an pou mwen, ok. Ti chante sa di konsa. Your love is. Your love is fire. Ok. Your love is passion. Ah, kite m chante, m gentan konn chante a. Ok, ok, bon, ban mwen. M chire pa li. Oh, w ap tou ban mwen tout nèt. Kòman tout nèt la, oh oh. Refren sèlman? Wi. Ok, ban m refren. Your love is mèt chante a vre. Yo gen toutou si bagay. Ah, oh, oh. Ah. Ale, refren kounye a, ban m refren, ban m refren, ok. Ban m refren kounye a. Oh, macho. M genyen menm. Chante, genyen, ou pran mwen. E pa lò mwen genyen. Ok. Mwen m genyen la nan chante, nan menm m tande. Ou bat vwa w touye mèt chante. Kounye a chante l ou menm. Chante l. Lè ou pa chante l peye. Refren an di konsa. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. M pa byen di. Bon, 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 bon kesyon. Ok. E pa kesyon. W ap fè konnen. M chante chante a cheri, e si m pa t konnen l menm? M tounen avèk 50 mil. Menm ke m pa di mo yo byen, m pa konnen l. Ou gen, ou tounen ak 50 mil la ankò? Ah, men mwen, mwen, dènye pa m nan, m ap parye 50 mil lan. Zafè m pèdi. Ah, men mwen m ka parye 50 mil. Mwen parye 50 mil lan. 10 000 m parye, frè. Ban m, ban m, ban m, ban m fè bagay mwen tande. 10 000. M pran ti papye mwen. Ouvri ti papye. M ouvri ti papye mwen. M pral li ti papye mwen. Leve. Ah, m ka se ou la m ka leve kò m ale. Leve kò w frape latè, rapid. Leve kò w frape latè. Twa fwa rapid. Twa fwa? Wi. Non, men. Bon kò mwen. Vòlè. Atè m te dwe, paske m te dwe. Oh, oh, m pa konnen, e pa atè m ye la. M pa atè. Ok. Ou wè m ap pèdi wi 40 ou m rete. 40 sèlman wi m rete mezanmi. Eh, ou wè yon papye? M ret youn? Ou ret de ou menm. M dakò Kesyon sa, kesyon sa, sou 30 mil. Ok, yes. 30 mil ou? Yeah. Konbyen kòb ou gen? M gen 30 mil ou. Ok. Pran, pran, pran. Ou pran ti papye ou. Bay 7 vwa bèt ou ka imite pi byen. Ok. 7 vwa bèt. Ok. Dja. Premye a se. Eh, fò w byen bay li yo. Fò w byen bay li yo. Ale. Miaou! Oh, fò m yon chat. Miaou! Chat. Koukoukou! Koukoukou! Avèk de kòk. Mo! Mo! Gade sa lajan ka fè non. Afè 3. Kisa ankò? Kouman te di? 7 pou mwen. 7? Wè, wè. Gade sa lajan ka fè. Wè, wè. Afè 4. Afè 4. Hihan! Hihan! Lajan fè bout tankou, rele tankou. Afè 5. Wè 2 la ou ban m nan. Kwak! Kwak! Oh! Kwak! Ou pa konn tande krapo k ap rele konsa? Ki son bèt sa? Krapo! Afè 6. An? Ou pa gen 7 la? Oh, m gen 7 la, tann mwen, oh, oh. Chwal, chwal. Tikidip, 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 tikidip. Oh, aye bri pye chwal la w ban m la, oh. Eh, bri pye chwal la w ban m la, oh. Kòman chwal la fè? Kit, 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 kit. Ah, ah, ok. Kouman te parye? Oh, non, m pa ka pèdi 30 mil la. Oh, fò m bay dènye a. Ki bèt, ki bèt, ki bèt? Bè! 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 Peye m 30 mil la. Bè! Kabrit! Ban mwen. Ou pran twòp tan tou. Ou pran twòp tan tou. Ou pa t ban m tan. Èske ou te ban m tan? Oh, oh. Ok, grenn sa m te rete a m ba ou l. Ok. M pran ti papye mwen. Konbyen w rete? Parye konbyen kòb ou rete a. Ok. Bon, mwen m rete. An? Ou ret youn vre wi. M ret youn vre. Ok. Ok, konbyen kòb w ap parye? M chire papye. 20 mil. Ok, dja. M pran ti papye mwen. Ou ouvri ti papye w. M ouvri ti papye mwen. M pral li ti papye a. Yes! Chante yon chan nan lang chin. Oh Bondye! Fini pou pèp la tande pou mwen silvouplè. Silvouplè. Chante yon chan nan ling, nan lang chinwa. Kòman tchouboulou mesye. Men kounya èske moun yo pral konprann? Ou konnen m konn yon bann chante chinwa. Ebyen pou ap chante an chinwa? Ki chante an chinwa? Ya, rapid on minit. On minit. Ham, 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 salam aleikoum. Oh! Sham hi haw. Hi haw, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sa l di la? Ok, kounya w ap di moun yo kisa l sinifi. Ou pèdi. Ou pèdi, peye m. Peye m. Peye m. Èske w konn pale chinwa? Chinwa, ye? Mwen pale tenten de chinwa, pale konpa. Chinwa, mane koum. Ok, ou te ret youn konn parye. W ap parye 10 000 ou rete a? A menm sèl li m rete. Ok, 10 000. Rele yon moun, di l w ap kase bèk li kanmenm. Ok! M te konnen m te gen youn tou. Prete m telefòn nan. Eh, m te konnen m gen youn tou. Woy, telefòn sa pa, telefòn mwen ap chaje. Telefòn w ap chaje? Epi ki moun ou pral jwenn la pou. Men! Ok. M ap rele, m ap rele Ibrahim di l m ap kase bèk li. M pa renmen moun, ah. Ok, 10 000. E tout m te. Oh, e tout ou te parye? Ou pa gen kòb sa epi ou ta pral parye tout sa sa vòlè. Chache yo m pa gen moun non. Ok, ou ret 20 000. Ou pa ka tou fè m kado 20 000 la? Ou ta tou fè m si yo pa ti kat. Dènye kesyon la l poze mes amours. Gade kote mwen ale. Oh my God. Li gen m. Wi mes amours, m gen 30 000, m gen 80, m gen 20. E m espere nou te enjoy ti video a. N ap pote youn ki pi bèl pou ou. Nou di w yon gran mèsi paske w te pran tan w ou te gade l. N ap mande w pataje l pou yon zanmi w kapab gade l ansanm avèk ou. Se fason sa ou kapab ede nou grandi chanèl la. Mèsi fanatik, mèsi avèk tout moun ki te pèdi tan gade nou. E bon m ka di tan an li pa pèdi paske ou te ri e ou te enjoy ou. E m panse nou gen lòt videyo k ap vini toujou. Ou menm ki potko abòne, please, por favor, salam aleikoum, abòne ansanm avèk chanèl la mezanmi. Pa, ou gad videyo a, ou gad videyo a, abòne, abòne, ou nou merite l, abòne. Nou pral pote yon videyo ki pi bèl, nou gen yon videyo ki pi bèl k ap vini. M ap mande w pataje chanèl la, epi n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Salam aleikoum. Bye!